M pa konprann li, monchè. Ah, ou son pwoblèm, Si pwoblèm nan an kreyòl li te, m ta konprann. M pa konnen, m pa konprann bagay fransè sa. Ok, ok, ban m di w li an kreyòl. Yo di w Jan a Mari, yo gen 5 an renmen. Ou tande? Yo gen 5 an renmen. Jan a Mari gen 5 an renmen. Wi. Apre 10 an, yo deside marye. Apre 10 an, yo deside marye. Wi. Apre 10 an ankò, yo divòse. Kounye a, konbyen tan yo gen ansanm? Jan renmen a Mari. Jan renmen a Mari depi 5 an. Wi. Apre 10 an, yo marye. Wi. Apre lòt 10 an ankò, yo divòse. Wi. Sa fè konbyen tan yo? Konbyen tan yo fè ansanm? E si yo retounen? Rezilta p ap bon non. Woo, sa pa gade w baz. Epi e pa bay lè yo retounen pou al kalkile menn. Yo mande w konbyen tan yo fè ansanm. E sa yo mande w menm. Non, m pa vle bay konbyen tan pou yo fè ansanm la epi pou yo retounen ankò. Ki bagay misye ap di la menm? M ap di madanm nan sa menn. M pa vle al foure bouch nan pawòl madanm a mouche lè yo retounen pou m pa wont. Misye wè enbesil twòp wi menn.